Menm twalèt se mwen menm ki pou bay. Bagay m potko janm fè mwen menm lakay mwen, e annik kase l lage l. Hello guys, kòman nou ye tout zanmi m yo? Mwen envite nou pou nou vin abòne avèk Joes Frederic pou nou pa rate ni yon videyo. Woy kouzin, ou genlè lage anpil dlo atè a. Wi, e mòg m ap pase. Oh, menm ke w ap pase mòp, ou lage twòp dlo atè, ou pa dwe lage dlo konsa. Ou mete tout bagay nan dlo w ap pase mòp la, mistolin, klowòks, tout bagay nèt. Non, m pa mete non. Ou pa mete non, fò w mete, si w pa mete ladann latè ap santi di, kay la p ap santi bon menm, fò w mete bagay pou l santi bon. M pa t konnen. Lè fini ou fè twòp dlo, moun gon moun mwen gen pou l vin la, fòk li jwenn kay la santi bon, kay la pa dwe jan l ye a, ou vide twòp dlo atè a, kouzen. Wi kouzin, ou konnen pa yon bagay m konn abitye fè, m pa konn abitye pa fè. Men se yon jou pou kòmanse fè yo, cheri, se yon jou pou kòmanse fè yo. Ou konprann, bagay yo pa konsa jan w panse a. Bon m di w, m pral sòti wi, m pral sòti kounya. Tankou jan w wè m di w la, m gon moun k ap vin la, fòk m jwenn kay la pwòp. Tande kouzen? Inodò kouzin, e pa fini afè kouzin. Non, nou tout itilize l, nou tout itilize l, ou ka netwaye l. Li pa anyen, se pa yon bagay sal li ye, ou pa wè kòman li ye, menm manje moun ka chita anndan l yo manje, se pa yon bagay ki dwòl li ye. E pa menm jan avèk latrin Ayiti yo li ye. M lave vèso, m pase, m ap pase twal. Tout pou fè kouzen, tout la pou nou fè, nou tout ka fè l, w ap fè l, m ap fè l, men lè nou pa gen tan, menm fòk ou òganize w pou fè l. Bon, twòp pale anpil, tankou m di w degaje w klin kay la, inodò la klin li, met bagay santi bon nan dlo w ap fè mòp la, byen netwaye kay la, m pa la, m ap vini tande. Sa m met nan dlo a? Mistolin, klowòks, netwaye, wè lè w ap netwaye inodò la, mete ti likid. Byen savonnen, pase yon twal ladann, gon bwòs, pase bwòs la anndan l pou l byen klin, byen netwaye w tande. Wi. M wè w pran tan pou reponn mwen. M pa la non, m pa la, m ap vini tande. E lè m vini pou mwen tout bagay oke kouzen, m pa la. Tout vye bagay ki gen isi a, e ou menm ki pou bay, tout men twalèt, menm twalèt se mwen menm ki pou bay, bagay m potko janm fè mwen menm lakay mwen, e annik kase l lage l. Ayiti mwen menm nan kase m la, m pa konn, m pat konn bagay sa yo, kounya men yo lage m nan lave twalèt vye bagay. E ou ka konnen mwen menm. Gade wè yo rele moun lakay ou, yo di wap byen pase, wap byen bagay, tout vye bagay, gade, bagay la rete nwè, e kòmsi bagay sa gen 2 mwa, 2, 3, 4 mwa li pat janm lave. Bon kounya yo kite sou kont mwen, yap rele w di w moute, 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 bagay la bon isi, bagay la bon, bon lè w rive la men kisa yo lage w, lage w nan lari twalèt. Pa gen pwoblèm, yo fè m pase twal mouye, yo fè m bale, yo fè m lave asyèt, men Bondye ap ede m yon jou kanmenm paske m panse Bondye pap kite m nan sa. Yo pap kite m nan sa. Pa gen pwoblèm. Kounye a yo fè m tounen sèvant yo. Fè m tounen sèvant yo. Pale la, okenn moun pap ba w rezon. Si w rele Ayiti la, w di kwa, men ki mizè y ap fè w pase, se yo menm y ap bay rezon, ou menm y ap ba w tò. Fòk yo ta menm kote ansanm avèk m pou yo ta wè ki mizè m ap pase isi a. Bagay sa menm m pa konn kòman l rele non, bagay blanch. Yon tiyo. Fò m ta pase yon bagay atè a la, l sal. E sandal mwen, sa w wè a, si yo ta wè m la, sa ap rele w pou firi a, sa li menm, si l ta wè, si l ta wè jan m ap fè bagay sa sal, e pi m ka kache m vide. Si l ta wè jan m ap fè bagay sa la, l ap bat mwen. Ey, dat m tande Frédéric al nan beny nan l al lave beny sa, li poko janm fini toujou. M pral rele l pou m konnen sa l ap fè paske mwen m gon pil bagay la, jan w wè m la e afè m m ap regle e biznis mwen m ap regle la. M bezwen m gen anpe bagay sal la, anpe rad sal la, anpe kilòt sal pou l vin lave yo pou mwen paske depi tann dat sa l al nan beny nan, on ti beny sèlman l ap lave, m wè l pa janm soti. M ap tande pou m wè si l pa nan beny nan. Frédéric! Frédéric! Kisa? Oh oh! A men w ap bat mwen? Kouman kisa? Ou fin lave beny nan? Ah, ben bay beny tou nwè sa. Depi talè m ap lave yon beny, beny nan tou nwè, kounye a w ap di m konsa, wi, fò m netwaye beny nan byen. Hey, hey, sapat la. Kouman beny tou nwè fò w netwaye beny nan? Depi tann dat la, konbyen è de tan ou gen nan beny nan la depi w ap lave li? Enben fò m netwaye tout bagay yo. Beny nan ret tou nwè pou yon bagay ki pa janm lave ditou. Enben nou pa janm fè travay nan beny nan. Mwen menm. Hey, apa w ap monte kòlèt ou sou mwen? Sa vle di w ap bat mwen? Ou wè ti tèt kay sa? Se nou, e mwen menm ki peye l. Ou pap vin la pou vin sot Ayiti avan è la pou konnen ou ka vin bat mwen non. Ou genlè konnen Sendomeng e konsa l te ye. Ou pap vin bat mwen. Men fè vit wal la, ou fin lave beny nan kòm ou wè e dòmi w ap dòmi ladan l, ou poko janm ka fini. Lè w fini m gen anpe rad sal la avèk anpe kilòt. Bon, prefere ou kite rad yo, ou lave kilòt yo pou mwen pase m gen yon pakèt kilòt sal menm youn mwen pa gen pou m mete. Degaje w pou lave yo pou mete yo nan solèy pou mwen. Paske ou poko konn lave nan machin. Ou pa manke derespektan w. Ou derespektan w anpil. Oh. Ou derespektan w anpil. Non. Sa pa Ou pa ka, m pa ka so, ou de, nou pa la moun lakay mwen nou di konsa pou, nou di yo konsa pou yo pou moute isi a. Bagay yo bon. Nou kounye a moun vin lage m nan lave kilòt. Ou pa manke sou moun, ou derespektan w anpil. Sapat la. Kouman, apa w moute w ap di m konsa, m pa manke, apa w di mwen sou moun? An, nou menm, nou genlè pa janm konnen lè moun fè byen pou nou. An, jan Ayiti ye la, jan Ayiti ye la ou te bezwen moute isit, ou te gentan, ou te genlè, ou genlè te gentan konnen isit la se byen vire ou t ap vin byen vire. Lè w wè nou isi a, e pa byen vire n ap byen vire non. E pa janm byen vire n ap byen vire. Sa w wè w ap fè la yo, lè nou te vini se konsa menm nou te ye. Se pa chita n te vin chita ap gade moun k ap pase, ap gade lè pasan non. E sa nou te vin, lè jan w ye a la, se konsa m te ye tou. Anben, ban m yon ti pawòl. Si w pa ka lave, w ap di m kòman, kòm mwen frekan, m sou moun, mwen konnen mwen w ap moute lè Gèlin vin la, kòm Gèlin sòti, lè l vini, w ap esplike l men sa m di w, di m konsa, o m pa manke sou moun, m pa manke frekan. An e konsa w te ye la, ou poko gen konbyen tan la ou vle soti pou bat mwen? An, ban m yon ti pawòl. Ou gen de chwa. Se swa w lave rad yo avèk tout kilòt yo, oubyen ou kite ti tèt kay la pou mwen kote w ka ale a, w ale. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M fin pale. Sa w deside a, w a fè. Atò, e konsa l ap trete m? Enben, pa gen pwoblèm. Kot kilòt yo? Gad non kivèt devan tab la la, si w pa wè l pa dèyè a la. Dèyè tab m mete bagay yo si w pa wè. Ou di e kilòt yo pou m lave anvan? Wi, m bezwen yo. Tout sa k vini fò w oblije asepte. Tout sa k vini fò w oblije asepte. Gade. Pale fò pou m tande w. Atò, vye bagay sa yo pou m ap lave mwen menm tou pou mwen menm pou m nan lave kilòt. Gade men, gade men, gade men, gade. Moun, atò, èske sa yo kilòt pou m bay jenn fanm ap mete bagay la, yon koupyè. Sa yo yon koupyè yo wi. Kounye a mwen menm pou m ap lave yo. E mwen menm tou pou ap lave yo. Anpe bagay, men, sa, èske sa, e bon festival? Tenten yo bay. Mizè pou mwen nan tout mizè pou mwen Sendomeng. M fin lave kilòt yo kounye a e mwen pou tann yo tout. Mèsi. Mèsi lave. Tèt chaje. Nou mèt di nou sove. Nou wè nou moun k ap fè tout travay. Kounye a la. Lòt semèn nan, menm nan twalèt y ap fè m mennen yo tou. Fout kite m ap sove. Gen kèk zanmi m nan zòn nan, m ta kite kay la. M pa wè lòt kote pou m bouke kilòt tande. Alo? Alo, zanmi m, kòman w ye la? Sa k ap fèt? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm? Ou sonje bagay la m te pale ansanm avèk ou a? Kouzen m nan? An, oke, ou pa t bliye m? Ebyen, oke, cheri, fò w fè yon jan pou w òganize sa pou mwen. Oke. Oke. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou di w ap vin kote m kounya a? Ebyen, m ap tann ou lè w vini, n a planifye plis. W a pale avèk li tou, w a di l sa l ap gen pou l fè lè l nan travay ou pa t jwenn pou li a. Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Ok. M ap vin kote w, m ap vin kote w, n a pale de sa, bon. Mwen te trè okipe, men nan moman an la, ou.